Bonjou, bonjou, Doumen Lovies, kòman nou ye? Jodi an mwen swete ke nou anfòm. Maten an mwen pote pou nou yon baked potatoes, yon ti resèt ki osi senp ke sa. So, m deja fin lave pòmdetè yo, but avan m kontinye, m ap di nou si nou nouvèl bò isi an, byenveni, e si nou te la deja, rete konekte paske nou se yon sèl fanmi. Ok, epi kounya la, m ap montre nou kòman ke m deja lave pòmdetè yo. Sa se yon patat, m deja kale patat lan, m pral jis rache l, mete l nan bòl sa a, epi pou m marine l avèk yon ti lwil, sèl, avèk yon ti kal pwav tou piti. Epi konsa, apre sa, pou m mete l anba fou a pou 350 degre, de yon 10 a 15 minit konsa, y ap kuit. So, li p ap pran anpil tan, ok? Ou ka koupe yo an wondèl, ou ka koupe yo an triyang, it's up to you. Epi ou ka wè m pa kale pòmdetè sa yo, se paske pòmdetè a po wouj sa yo, bò isi an, yo fèt, yo donnen konsa menm, yo donnen avèk tout ti po an pou gen aksè pou kapab fri li oubyen bake, so ou pa menm bezwen retire po an. Men si se chwa w, ou vle pran tan w kale yo retire po a, ou ka fè sa tou. But mwen menm, m p ap fè l, paske se konsa pòmdetè lan vini. M ap ajoute yon patat ladan. Se sa m ap fè la. Sèlman lave pòmdetè, kale sa w ap kale, epi koupe yo. Ok, la mwen fin koupe tout pòmdetè yo, mwen pral ajoute yon sèl ki gon ti koulè woz. Yo rele sa pink salt. Epi ou melanje l pandan w ap ajoute sèl la. Apre sa, m ap ajoute yon ti pwav tou piti. Pa tèlman anpil. Marinen, fè si ke yo tout pran ti sèl avèk pwav la. Li trè bon. Lè w fè pòmdetè konsa, ou ka manje l avèk barbecue, ke te vyann bèf, chicken, pwason, epi avèk yon ti salad bò kote l. Apre sa, w bwè yon bèl ji grenadya apre pou byen kore sa. Kounye a la, m pral ajoute ti kal lwil la epi kontinye marine l toujou. E la, m deja ajoute lwil lan. Pou lwil, ou ka mete olive oil, ou ka mete lwil vejetab, ou ka mete lwil mayi. Li pral depan ki kote w ye, ki kalite lwil ou ka jwenn tou. So, jis mete yon ti kal epi marine l ansanm. Epi m deja gen plato an ki prè. M pral jis mete yo ladan pou m ranje yo byen bèl. La, m fin ranje yo nan plat lan, epi mwen prè pou m anfoune yo a 350 degre de 10 a 15 minit ou plis. Sa pral depan ki si w bezwen l crisp, sèk, oubyen si w bezwen l tendre. So, here we go. Time pou mete nan fou. La yo kouche, ap pran lèz kò yo, y ap kuit. So, m ap ba yo ti tan la, epi pandan tan sa, m ap chèche yon lòt bagay m fè. E la, pòmdetè an fin bake. M pral prepare pla a, epi m ap montre nou fen an. E vwala, mes amours, men kòman ke mwen prepare yon baked potato avèk baked chicken, avèk yon ti salad de konkonb. Men salad nan, ou ka mete dressing sou li si w vle, ou ka manje l konsa si w vle, oubyen ou ka just simen yon ti sèl sou konkonb lan, ou manje l. Pou vyann nan, ou ka wè l pa gen pat tomat, paske si nou swiv resèt mwen yo, nou konnen ke mwen pa manje pat de tomat. So, m toujou bake vyann mwen yo avèk safran oubyen san anyen. Epi, men final lan, li pa ti bon non, m pral deguste l la. Mèsi a nou tout ki te pran tan ap gade l, epi pou yon lòt bèl ti resèt ankò, se va nan jou k ap vini yo. Mèsi e rete safe! Pa bliye, rete lakay nou, lave men nou, si n ap sòti, mete mas, paske sante nou vrèman enpòtan e nou dwe viv, ok? Pase yon bòn fen de joune, n a wè ankò. yon lòt fwa. Mèsi, à bientôt, bye bye.